Kat eleman materyèl ki te itilize pou vèse le sang de Jésus-Christ nimewo 3. Mes frères et sœurs, atravè ansèyman sa nou vize a ede w konprann Pak la e sakrifis Jezi Kris te fè pou ou menm a Gòlgota, afin ke w kapab tire pwofi de Pak la, pou pa sèlman fete l kòm yon evenman ki te pase, men pou konnen se yon evenman ki gen atrè a lavi w e gen benediksyon ki lye avèk evenman sa ki te pase a. Depi w gen lafwa, ou menm tou, ou dwe viv Pak pèsonèl ou. Mes frères et sœurs, nou wè Jezi Kris te blese fizikman avèk kat eleman. Premye eleman an se avèk lèzepin o nivo de la tèt, nou bay eksplikasyon deja. Ebyen si w pat gad videyo sa w ka al regade l. Dezyèm nan se o nivo dè men e dè pye avèk klou, nou bay eksplikasyon deja. E kounye a n ap bay twazyèm nan ki se o nivo di do avèk le fouet. Mes frères et sœurs, do dans la parole de Dieu, kisa l vle di? Premye bagay ke do vle di dans la parole de Dieu, gen moun ki konn dòmi yo wè y ap kouri epi moun ap kouri dèyè yo. Sa pa yon siy de viktwa, se yon siy de feblès. Tourner le dos se yon siy de feblès, e sa k fè lè Bondye ap bay zam espirityèl kwayan yo, li pa bay zam pou mete nan do, paske Bondye toujou vle fè fas a advèsè a, e non pou vire do ba li, e non pou l ap kouri dèyè w. Ebyen, do se yon siy de feblès. Dezyèm bagay do ye ankò, do se yon lye de chatiman. Lè esklav yo lontan, yo te konn fè de bagay ki pa bon, ebyen kisa yo te konn fè? Yo te konn retire rad yo e chatye o nivo di do. Donk, do se yon lye de chatiman. E twazyèm bagay do an ye tou, do tou se yon lye kote ou pote fardo, ou pote chaj. Pa egzanp, gen moun ki konn pote gwo bèg, gwo bagay sou do yo. Ebyen, mes frères et sœurs, Jésus Christ te blese avèk. Premye bagay m ta renmen w konprann, sè ke la Bible di, Israël an Égypte, li te anba esklavaj. E pandan l te anba esklavaj, esklavaj la te tèlman di pou li menm, yo t ap pouse dè kri a Letènèl. Menm jan nou menm, nan lavi nou, nou te esklav. Nou te esklav peche, nou te esklav mond lan, nou te esklav dyab la. E dyab la t ap fè nou pouse dè kri. Gen de moun, menm si w wè l pa pouse dè kri fizik, men moun sa a, lè l rete, li pouse dè kri o nivo de nanm li k ap kriye a Dye. Ebyen, Dye te voye Jezi Kris premyèman pou pran chaj nou yo pou nou menm. Chaj nou te gen sou do nou yo, Jezi Kris li pran yo pou nou menm. Chaj lou nou t ap pote yo, Jezi Kris pran yo pou nou menm. Dezyèmman, chatiman ke nou t ap resevwa, paske peche se yon chatiman. Satan chatye o nivo de nanm, li chatye o nivo de kò, li chatye o nivo de lespri. Satan se yon mèt ki di anpil e ki mechan anpil. Ebyen, la Bible di nan Ezayi, il était blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui, par ses meurtrissures, nous sommes guéris. Donk, Jezi Kris te pote chaj nou yo, Jezi Kris te pran chatiman nou yo. Ebyen tou, yo, syantifik yo, yo gade nan kantite maladi ki genyen sou latè. Yo rive klase maladi yo an 39 kategori. 39 kategori de maladi. La Bible dit, il était blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui. Par ses meurtrissures, nous sommes guéris. Ce qui signifie, atravè 39 kou mwens 1 sa Jezi Kris te pran o nivo de do li an, ebyen nou kapab jwenn la gerizon. La gerizon pou lespri nou, la gerizon pou nanm nou, la gerizon pou kò nou. Kilès moun yo te konn chatye? Yo te konn chatye premyèman esklav. Nou menm nou te esklav peche. Nou te esklav mond lan. Mentenan, lefèt ke Jezi Kris pran chatiman sa pou nou, nou vin devni esklav de la jistis de Dye. Dezyèm moun yo te konn Dezyèm moun yo te konn chatye ankò, yo te konn chatye moun ki koupab e moun yo kondane. Ebyen, mes frères et sœurs, Jezi Kris te pran chatiman sa o nivo de son do, paske nou menm nou pa koupab ankò. Alelouya! E pa gen kondanasyon pou nou ankò. Yo pa ka kondane nou ankò e nou pa koupab ankò. Labib di nou pa koupab, nou vin jis. Étant donc justifiés par la foi, nous avons la paix avec Dieu par notre Seigneur Jésus-Christ. Chatiman ke Jezi Kris te pran o nivo de do li, li te pran avèk le fouet, se pou 1, li pou l kapab ban nou la gerizon, 2, pou l kapab ban nou la libète, nou pa esklav ankò, 3, pou l kapab retire tout kilpabilite pou te kapab jistifye nou. Kounye a nou se jis, mache dans la justice de Dieu e pa kite anyen ankò, ni okenn nòm, ni okenn espri, kèlkeswa sa l ye a, vin mete w nan esklavaj, paske Kris afranchi w. Il est écrit, Si donc le Fils vous affranchit, vous serez réellement libres. Ke w resevwa libète nan lavi w, kèlkeswa kote nan lavi w, ou te esklav peche, esklav ènmi an, esklav dyab la, esklav maladi, nou pwoklame libète w e n dekrete e deklare o non de Jezi Kris, ou pa esklav ankò, men w ap mache nan libète dan le non de Jezi Kris.